Kòman nou ye? Vin ankouraje albòm Levanjil an Flo avèk Kino Music Haiti. Jodi a la nou nan vant siyati albòm Kino Music Haiti, Levanjil an Flo. Kino, ak ki santiman w la? Monchè, m la avèk yon santiman de jwa, men franchman, m pa ka eksplike sa, m pa ka eksplike l. M konstate w avèk yon pakèt bon zanmi w, yon pakèt moun legliz ou, frè w. Kijan sa ye? Monchè, sa vrèman fè m santi m byen, m santi m kontan tou paske yo pa lage m, yo vin sipòte travay la and yo renmen travay la tou, sa fè m plezi anpil. Kijan albòm nan ap avanse kounya la? Bon, jiska mentnan m kapab di tout bagay ap byen avanse la, avèk sekou Bondye n ap tann. Bon bagay. Nou pral tande chak grenn zanmi w yo, si yo gen yon kesyon pou ou. Men m chwazi pran Kris. Viv lavi m sèl pou li. Soti m nan fènwa l mete m nan limyè. Anfòm e ou menm n ap kenbe? Sa k make prezans ou la jodi a la? Monchè m vin sipòte yon konfrè m, yon patnè m, Andy Kino ki se premye albòm ni, Levanjil an Flo. Li di on va prêcher dans le rap, donk m vin preche avèk li. M se yon moun ki kontribiye, pou moun ki pa t konnen se Alan, donk m se yon moun ki kontribiye nan sa ki pozitif an di, donk m ede Andy Kino avanse avèk albòm sa pou l rive jounen jodi an la a ke nou rankontre a. Men ak ki santiman w la jodi a? Monchè, se tout yon jwa menn, paske se travay mwen, se travay li, se travay nou tout. Donk se yon fyète avan tou pou m la epi pou m vin sipòte. Donk se sa. Se yon plezi. Se yon plezi. Bon bagay. Èske ou pa gen yon konsèy ou te vle kite pou li? Monchè, e konsèy m ap bay, se pa pou Kino non, men se pou moun pa twò, ann di, e twò e pale rap lan mal. Donk se pou montre w ke menm nan levanjil tou, gon jan w ka preche moun nan. Donk E jan l make la, on va prêcher dans le rap. Donk, on pakèt konsèy ka vini apati de rap ke Kino li menm li pote pou nou jounen jodi a. Donk, se sa. Bon bagay frè. Yeah. Ok. Kijan w ye? Anfòm, anfòm, e ou menm? M anfòm. Ou wè m anfòm. Alèz. Ou menm tou m wè w anfòm. Ak ki santiman w la jodi a? Bon, se avèk anpil kontantman pou nou vin sipòte atis lan ki se Kino Music Haiti. Se yon bèl jèn atis k ap evolye nan sid lan. Donk, nou trè kontan pou nou vin sipòte misye jodi. Si w gen yon konsèy pou moun ki pral tande l, albòm nan, oubyen pou Kino Music Haiti, ki konsèy li t ap ye? Bon, mete kas nou nan zòrèy nou, chita, poze n epi savoure travay la paske se yon bagay eksepsyonèl. Dayè, nou ka wè sa, levanjil an flo. Non, e m ap envite tout moun pou nou al tande atis lan paske li pran sanl, li pran tanl, li pwodwi yon bèl travay. Donk se ap avèk plezi ke nap tande. Men ou di m ou se yon atis. Èske ou kolabore nan albòm sa a? Bon, an kèlke sòt, nou travay, bon, nou ede a travay albòm nan. Men kòmsi nou pa fè yon kolaborasyon dirèk, men endirèkteman, Nou travay ladan. Nou motive, nou prezan, nou la, nou la nan studio. Non, pa gen sa. Non, pa gen sa. Paske atis la te deja yon full package deja. Dayè, nou konn sa. Si w gen yon dènye mo w ap ajoute, se kisa? Se abòne a paj lan, al tande albòm nan, n ap renmen sa n ap tande a. Bon bagay frè m. Frè m kijan w ye? Nèg anfòm, nèg anfòm. Jodi a la, ki santiman w la? Bon, santiman m jodi an se vin apresye, vin ankouraje frè nou, frè Kino, mizisyen kòlèg parèy nou nan avansman l ansanm avèk lèv Bondye a. Si w gen yon konsèy ou ta vle kite pou Kino e pou moun ki pral koute mizik la, se kisa? Anvan Moun ki pral koute mizik lan, konsèy anvan. Tande mizik yo byen. Swete pou nanm nou chak lan edifye pa rapò avèk mesaj yo. Se se de bèl mesaj. Gen priyè ladan l, adorasyon, louwanj, tout bagay nèt. Tande byen. Ou konprann? And konsèy mwen pou atis lan kounye an se rete pi prè Bondye. Paske sa l ap fè an la pa piti. Ou konprann? Koz y ap eseye ba ou nan tout sans. Ou konprann? E sitou anndan legliz, nou konnen kòman, kòman, kòman asanble ye deja, kòman asanble yo jere. And mouvman misye ap fè an sitou, ki se stil mizikal li pote yo, se pa bagay yo, yo ko vle aksepte anndan, anndan, anndan sistèm evanjelik la, ou konprann? So n ap di misye priye plis, epi kenbe pye Bondye pi fò pou l avanse. Bon bagay frè. Yon frè, yon atis, Bleu Marin, kijan w ye? Nou anfòm frè m. Ak ki santiman w la? Bon, jodi a se avèk yon pakèt fyète, avèk yon pakèt jwa ke mwen vin sipòte frè m, atis pa m, Kino. Yo, bon bagay, misye fè yon bèl albòm, se yon plezi pou mwen. Èske w ede l travay nan albòm sa? Nòmalman, m pa t pote twòp soutyen nan albòm lan, kòmsi lè n ap travay, paske ou konnen m pa twò stab isit. Nòmalman, m te gen pou m sou albòm lan, men malerezman ou konnen m pa twò stab isit, Okay. Sa vle di de tanzantan m lan yon depatman, sa te vin pa rive fèt, men m panse pwochènman m ap sou lòt albòm misye a e m panse m ap bay mwen a fon pou nou fè yon bèl bagay. Mwen menm konsèy m gen pou Kino, se rete lan mond evanjelik li ye a, rete kote l ye a, bay Bondye glwa, e konsèy m ap tou voye pou chak grenn moun ki pral gade entèvyou sa, si w ap sèvi Bondye, bay tout kè w, bay tout nanm ou, paske pa janm gen moun k ap sèvi Bondye pou l soti wo. Vwala, se yon plezi frè m. Mwen menm tou frè m. Frè m kijan w ye? Anfòm, anfòm. Bon, e kijan w rele? Oli Haiti. Ak ki santiman w la jodi a? Ah, monchè sa fè m plezi menn pou m wè m vin sipòte frè m, frè m Kino. Ansyen kondisip mwen tou. Se yon jèn ki gen anpil talan e ke m travay ansanm avè l, m satisfè anpil. Bon, antanke atis, m wè w la, men èske w kolabore nan albòm sa? Ya, m kolabore, m kolabore sou albòm nan. Ki sòt de kolaborasyon w pote nan albòm nan? Ki sòt de? Kolaborasyon w pote nan albòm nan? Bon, m di. Nou rekonèt ou kòm yon atis, pa vre? Ya. Antanke atis, èske w kolabore oubyen w pote yon soutyen nan albòm sa? Ya, se mwen ki travay ansanm avè l pandan tout seyans yo. E m pran vwa, kòmsi m mete vwa m tou. Men kijan, san koupe w wi, kijan w retwouve albòm nan? Nòmal, nòmal, m satisfè anpil. Si w gen yon konsèy pou misye, se kisa l ap ye? Ke misye kontinye sou wout li ye an, paske sou wout li ye an la, li pa fasil, men kanmenm, depi l mete fòs, li mete konviksyon nan sa l ap fè an, m panse ke l ap ok. E pou moun ki pral tande albòm sa a? Bon, li bon pou nanm, li bon pou zòrèy. Bon bagay. Depi e ou k di l, pa gen manti nan sa. Se yon plezi frè m. Fè yon ti pale m de sa non. Anfèt, se pandan m te vin nan estidyo a, n ap travay, epi frè a envite m sou yon mizik li. Men lè m tande l k ap chante, menm mwen, l pa sanble a yon atis ki ka chante konsa. Donk, m wè si l ap bay Bondye glwa. Tenb vokal la, se yon tenb vokal ki pou ap di Bondye mèsi, ki pou ap leve non Bondye byen wo. M te pale sa avè l, donk m te konvenk li. N al legliz ansanm depi lè a, li tou rete. E jodi a, sa fè m plezi pou m wè l k ap sòti yon albòm, e se yon albòm evanjelik. Men ak ki santiman w la jodi a? Donk, èske m ka di, si m ta di m kontan, sa p ap sifi. Si m ta di se yon rivyè jwa k ap debòde nan kè m, sa p ap sifi. Men antanke atis, ou di konsa w te, pandan w t al rekòd, men èske w kolabore avè l nan albòm nan? Wi, m gon grenn mizik sou albòm nan, Yon bon zanmi. E se grenn mizik sa tou, se atravè grenn mizik sa nou t ap pale epi m ka di ki vin rive. Èske w gen yon konsèy oubyen pou moun ki pral tande l swa pou Kino? Donk, konsèy mwen pou Kino, se ke m ta swete l toujou rete nan liy nan, toujou chante pou l bay Bondye glwa. Paske lè w bay Bondye glwa, m garanti w menm si sa prale mal jodi a, demen si Dye ve, tout bagay ap chanje. E pou chak moun k ap tande, k ap tande m la jodi a, m vle yo konnen ke pa gen yon lòt kote ke w ka alèz ke nan Jezi. Paske se sèl sous ki bay lavi. E sesi, pako janm gen yon moun ki aksepte Jezi, demen si Dye ve di l te regrèt li te aksepte Jezi. Yo toujou regrèt lefètke yo te pran l twò ta, men yo pa janm regrèt paske yo te pran l. Si w gen yon konsèy ou ta vle pote pou yon jèn ki ta vle sèvi Bondye avèk talan l, se kisa? Donk konsèy mwen se, konsèy m pou jèn ki gen talan k ap sèvi Bondye, se pa tann yo ankadre w. Paske si se pou ankadreman legliz, m garanti w mwen atan konsa m t ap gentan bay vag. Paske menm moun nan antouraj mwen yo pa rekonèt mwen kòm atis evanjelik. Menm legliz m t ap fonksyone, yo pa rekonèt mwen kòm yon atis evanjelik. Men, piske m konnen se pa moun ki te chwazi m, se Bondye ki chwazi m, m jis ale kote Bondye vle m nan. Donk, se chak jèn yo m ta renmen yo fè l konsa. Donk, lè ke yo konn Bondye ba w yon talan, pa gade sou moun, pa gade sou frè w la ak sè w la. Sa Bondye ba w fè a, fè l. E sesi, moun ki pral rekonpanse w la pa lòt ke Bondye. M swete Bondye beni w e akonpanye w. Ah, m swete Bondye beni w tou, frè m. Se te yon plezi. Frè m, kijan w ye? Monchè, nou anfòm, nan le non de Jezi. Bon, non pa m se Jikel Anderly, men yo konnen m sou le non Kelo Officiel. Donk, mwen se yon atis, e si mwen se yon pratisyen an dwa tou. Donk, se yon plezi pou m la jodi a pou m sipòte frè nou, frè mizikal nou, e ki k ap soti yon bèl albòm. Donk, m santi m ok la jodi a. Ak ki santiman w la jodi a? Bon, m santi m avèk yon santiman pwofon e m santi m fyè tou paske mizik e se yon bèl bagay li ye. Lòske w ap chante, m santi m nan ou menm, m kapab di m santi m byen jodi a la. Ya, frè m, kijan w twouve albòm nan? Bon, m twouve albòm nan se yon trè bèl albòm, se yon trè bèl albòm li ye, e paske albòm nan degaje anpil enèji. Lè w di levanjil an flo, w vle di yon pakèt bagay. Yon pakèt bèl mesaj, bèl enspirasyon, m panse kapab chak moun pral gen pou yo konsome yon bagay nan albòm nan. E kesyon m pou ou toujou, si w gen yon konsèy, non e pa kesyon non, si w gen yon konsèy oubyen yon mesaj ou ta vle pote atravè kòmsi albòm sa ou fin tande a, oubyen m pa konn si w tande l deja, se kisa l ye? Bon, m kapab di mwen tande albòm nan deja paske frè nou, nou toujou travay an kolaborasyon. Donk, konsèy mwen genyen, se pou gen plis enèji toujou. Konprann sa m di w la? Paske lòske ou gen yon pwodui, ou kenbe pwodui a, ou pa ka kenbe l sèl pou ou. Donk, travay sa ki kòmanse jodi a, m panse l ap kanpe la. Nou pral gen pou nou pataje albòm lan tout kote. Se yon plezi, m te kontan gen w. Mwen menm tou, se yon plezi tou pou m la avèk nou, avèk, kòman nou ka di sa la, avèk frè nou, nou vin sipòte l an gwo e an laj, nou kanpe dèyè l, n ap kanpe dèyè l jiska, jiska, bon m pa konn kote nou ta, kèlkeswa kote nou ta rive a, n ap toujou la avèk li.